Depi lè m fin pran plak YouTube la, yo fè plizyè espedisyon dèyè m, yo boule maji, m pran 27 kout poud nan riyèl sa sèlman. Oh! Men èske w pa gen rèv tankou pou vwayaje, te mèt se pa Etazini ou vin wa yon lòt kote pou rekòmanse a lavi w? Ou pa gen rèv sa yo? M toujou vwayaje. Ok. Dyaspora m ye, e sak fè m di m pa pale a moun k ap viv Ayiti. Depi moun nan pa konn vwayaje, m pa pale avè l. Ou tande m? M tande w. Ya, se pou la premye fwa mwen rele nan live ou, ok. Mwen jis rele jis pou m te ka di kòman nou santi nou lè lòt peyi moun ap byen pase, lè lòt peyi moun ap byen bèl epi tou peyi nou menm ap kraze. Mwen poze kesyon an? Ya. M jis bezwen pou peyi a gen yon chanjman ladan, silvouplè, paske n ap soufri nan peyi moun. Madam, eskize, men ou twonpe. Ou twonpe, se pa avè m, m pa kwè avè m w ap pale. Paske sa e bagay pou pale a bandi, m ki chimè. M pa chimè, m pa bandi, m se yon atis. Piga gen kèk chimè k pase dèyè m nan non. Zanmi, ak gwosè dam nan vin pale ansanm avè m gwosè bagay. Kraze peyi, ti mwen menm mezanmi oo. Ayisyen antrav yo ye. Antrav yo ye. M pa di nou, ou pa mal pou pyeje nan peyi a. Ou tande sa l vin pale avè m? Moun nan pral wè m la, ou m ap pale de bagay gang. Mwen menm. Ban m pran pou m wè si y ap twonpe toujou. Yo genlè wè m sanble a yon bandi. Gen bandi ki sanble kòmsi bagay, lè bandi met kagoul yo sanble avè m vre wi. Men e pa mwen. Si yo. Ban m pran yon lòt moun. Depi moun nan ap viv Ayiti, pa moute nan apèl la. Anlè. Moun nan anlè. Pa pran bèbè isi a. M pa kwè ou ta gen pi bèl paj pou n ta pran mete sou live la pou n ta ap gade w nan je san n pa fout ou atè. Fatra. Sorry Izo, sorry, sorry, m ap koupe mizik la. Bonswa Izo. Bonswa, ki bò w ap viv? M ap viv Florida. Ok, n ka pale. M ka poze w yon kesyon Izo? Wi, kesyon ap poze m nan. Wi, ou kapab. Men fò w pa mete m atè wi. Fò w reponn mwen wi. Bon, e si w wè w gentan pran latè, pito w pa poze kesyon an. Paske mwen m pa reponn kesyon. Ou pa ka mete m atè sou fòm mwen. Non, tande. Gen de kesyon ki pa pou mwen. Non, mwen m pa poze w kesyon dwòl jan m wè moun yo ap poze a non. Mwen m bezwen konprann. Èske se nan sitiyasyon sa w ap toujou rete oubyen w ap met pye w atè pou w jwenn yon fanm nan vi w pou w ka sispann fè vyolans? Paske w pa yon lèd gason. Èske pou m jwenn yon fanm nan vi m pou m ka sispann? Ki vyolans? Èske nan mizik kòmsi jan m jan lè m moute sou bit yo m kraze bit yo? Ki jan de vyolans? Paske si se jan m moute sou bit yo, Ok m pap fè sa ankò. Ayè la m gon mizik nou gen pou n soti la. Mwen menm Zepi, Soso, Tèt pa dwat. Uhmm. Sa vle di. M renmen mizik ou yo, mizik ou yo mache avè m. Ok ok. Men èske w pa gen rèv tankou pou vwayaje, te mèt se pa Etazini ou vin wa yon lòt kote pou rekòmanse a lavi w? Ou pa gen rèv sa yo? M toujou vwayaje. Ok. Dyaspora m ye, e sak fè m di m pa pale a moun k ap viv Ayiti. Depi moun nan pa konn vwayaje, m pa pale avè l. Fò yon dyaspora tankou m ye. Men mwen m ta anvi vwayaje tou wi, men se Ayiti m ta anvi ale wi. Ah, Ayiti. Wi. Paske m pa janm ka vwayaje Ayiti. E Ayiti la, ou ka vini, men m tande yo di gen, swa gen blan k ap goumen a bandi. M pa konn si e vre, si gen bagay sa yo vre Ayiti. M tande yo di gen blan k ap goumen a bandi, m pa konnen. M te ka ba w yon konsèy, m te ka di w vini ou pa. Ou se yon vrè mafya wi, pase gad sa w di. Men èske lè m rive Ayiti, ou gon bèl souri. Ou pa t ban m pwoblèm? Ou gon bèl souri. Thank you, thank you, thank you. A kiyès w ap viv? M ap viv pou kò m. Oh, pou kò w. Kijan w fè yon bèl fanm tankou w? Kijan w fè pou kont ou? Ah, bon nèg yo pa renmen yon ti fanm, yo pa renmen ti fanm, yo bezwen yon fanm tèt pete. Ok, ok, ok. Ebyen, e talè. Ou di w pa Ayiti? Mi, m poko janm met pye m Ayiti non cheri. Ok. Ayiti, ebyen, si w poko met pye w Ayiti, m ap pale an blan la. Non, mwen m fèt isi, men paran m se ayisyen. E sa k fè w wè m pale kreyòl byen konsa. Non, papa w ka toujou sa, men m pa ayisyen non mwen menm. E papa m ki fèt, papa m, wi, papa m kòmsi e nèg e zòn Jeremi yo, mwen renmen moun ki soti nan zòn Kafou. Mwen m son, yeah, mwen m son ris. M fèt Larisi, men m fè plizyè vizit, m al an Itali. Men an Espay, m al la on sèl fwa. On sèl jou m ale a, m tou tounen an demen paske yo pa t byen resevwa m. Enben Izo, tout figi w konn tout kote, pa gen moun k ap resevwa w non. Non, tande. An Espay, yo pa resevwa m byen. E pa pa gen moun k ap resevwa m non. Lè m al an Itali, m al Bèljik, yo resevwa m byen. Sa k fè m di yo te mal resevwa m nan paske e nan chanm pou m dòmi an, chanm otèl pou m te desann nan, lè m ale m al desann ladan yo gentan pase misil. Nou pa ka bay Messi kòm se chanm otèl m gentan fè rezèvasyon tout bagay, yo bay Messi chanm otèl la. Yeah, m twouve sa son derespektan. Epi. M dakò. Yeah, bye. Men si w jwenn yon fanm nan moman la ki vle renmen avè w Izo, èske w ap renmen avè l? Bon, e si fanm nan pa renmen bagay dous, piga fanm nan chache wout pa m. Paske m toujou wè kòmsi gen fanm ki dèyè fè maji pou mwen, paske tout fanm kòmsi toujou ap di oh m twò dous, bagay sa yo, yo dèyè tiye m. E sa k fè kòmsi m p ap konseye yon fanm antre nan vi m. Ok. Paske dèyè fanm nan li fè sik, li fè bagay dous, m p ap konseye l antre nan vi m. Enben, jan m wè l ye a la, m p ap ka antre nan vi w non. E sa k fè m pa. Gad moun yo. E pa gon moun ki di manti, sa vle di Izo pa yon bèl nèg, m pa ta ka renmen a Izo. Sèlman Izo mechan, tout moun konn Izo mechan. Nou pap konn si se pou vrè lanmou, si se pou fo lanmou, nou pap konnen. Ti sè nou sa fò byen. Thank you, thank you. Ou pa wè tatou m yo tou? Ok, m wè. E m wè gen plizyè moun k ap fè kòmantè la k ap di yo ta renmen wè w kanpe. Enben cheri m ka toujou kanpe. M pa gen gwo vant non. M ka toujou kanpe, m bèl fanm ye m byen kanpe. Ok, ok. M ka toujou kanpe. Pa gen filtè nan sa non medam yo, pa gen filtè. Non, filtè, filtè a la, filtè a kilè sa filtè a ban nou gwo kou wi. Wi. Kilè sa filtè a ban nou gwo kou. E paske la m wè moun ap fè diskisyon, m tande ap di ti pitit la lèd, bagay, mwen m di manti. Li pa lèd. Men gon fanm la ki dim bouda nwè. Ki koulè pou bouda m te ye cheri m pap douko. M son fanm natirèl. Nap toujou rayi m. I'm dying y'all. Bon antouka Izo e sa m te monte live la m te pou m te vin di w but m konnen w gen madanm ou so bye I'll see you another time. N ap pale. Wi. Yon lòt fwa. Ok, bye.